yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl, Granmèt. Granmèt, men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen, Granmèt. Granmèt, men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete, Granmèt. Atis la bèl li, sa bèl li, lavi ti. Gason, sa mennen w la? Sa mennen w la, gason? Ah, papa, pwoblèm, pwoblèm, papa. Konbyen w fè limyè, papa? 75 kòb m fè limyè isi a. 75 kòb? Enben, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt travay, papa. Enben, gason, m pral travay pou ou. Au nom Saint Pierre apôtre, Vierge Miracle Sodo, Agarouguè, mwen konnen se ou ki mèt, e Kafou Bawon, Leba Kafou Bawon. Resite tout priyè sa w, tout pwoblèm ou vini la. Ok, papa. Ou vini lakay gangan Oscar, fò w jwenn sèvis wi. Papa pa bay kou mank wi. Papa. Kèt! M kòmanse santi yon lòt chanjman sou mwen menn. Paske cheve m kòmanse bon la menn. Pou jan Lopez ap pale m mal. A, m kòmanse bon la. M al tcheke ti fanm mwen la. Misye di l gen fanm. M pral montre misye sa k mwen menm nan kounya. Paske m pa vle m kontre a Dje avèk Èbi pou nèg yo pale m mal menn. Dayè nèg yo se gwo fawouchè nèg yo ye. Bon, m ap jere tout bagay bon. Ayiti, se yon bagay ki vin terib. Jenès la fin depafini, yo pa genyen yon bèl. Gason, ou soti lwen, wi? Wi, papa. Ou vini la pou yon fanm? Wi, papa. Ebyen gason, depi se lakay gangan Oscar vini, ou pa ka pa jwenn solisyon. Ah, yo di m sa, papa, yo di m sa. Mwen menm gangan Oscar, bay travay pou ou. Wi, papa. Ebyen gason, ou prale nan mache a. Wi, papa. W ap achte ranmennen. Wi, papa. W ap achte tavle. Wi, papa. Avèk sa m di se sa. Wi, papa. Rale mennen vini. Wi, papa. Fò w vle. Wi, papa. Swiv mwen tankou chen. Wi, papa. Apre sa, w ap achte yon pafen rèv dò. Wi, papa. Gason m fini pou ou wi. Gason. Ok, papa. Mèsi, papa. Ok. Depoze kòb la atè a. Byen ok gason. Ale pa gade dèyè non. Wi papa. Gason. Se yon bagay ki vin terib. Jenès la fin depafini. Yo pa genyen yon bèl avni. Yo tout leve yo pati Repiblik Dominikèn ale Chili pi fò nan yo ale nan peyi Brezil. O Bondye jiskilè Ayiti ap fleri pou jenès la ka rete nan peyi l. Jay, sa k gen menm mesye? Ah, poze. Bon konnen. Ooh! Gad nèg mwen yo. Sa k gen menm mesye? Pa m pa janm wè nou mesye, m pa janm tande nou mesye. M wè nou lage m anpil wi mesye, nou lage baz mesye. Pablo, ou konnen nou pa ka lage baz, ou konn bagay yo deja. Baz anba mango se baz pa nou. Depi nou tou piti Pablo konn se la nou leve, manje ti mango, pran ti plezi epi kon nou fini, al benyen. Men sa ka rive Pablo, nou pa gen tan, men sa pa vle di se baz nou lage pou sa. Yo Pablo, m pap ba w manti jan w tande Èbi di a papa. Pwoblèm tan wi nèg. M pa gen pwoblèm ti mesye. Men nou konnen nou lage baz twòp mesye. Kòd la twò long mesye, nou pa ta lage m konsa mesye. Ah ou konnen fanmi. Pablo, n ap konn kòman pou nou jere sa, ou pa bezwen pè. Se vye frè nou ye Pablo, n ap jere sa monchè, n ap jere sa. Se sa l ye mesye. Ou pa bezwen pè Pablo. Apre sa chak jere menm mesye. Nou la, n ap gade. Yo, kot Lopez menm? pale de nou, mesye, nou pa janm tande nou, mesye. Misye menm arive blaze m, mesye. Lopez, wi. Wi, poutèt m pa gen fanm, mesye, misye di m pa gen swag, mesye. Non, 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 Pablo, m toujou ap pale w de bagay sa a, Pablo. Ou pa janm bat pou gon ti fanm. Li pa bon, Pablo. Ah, ben, misye, ben, gade sa. E pa paske manman w pa la, mèt pou ap kraze kò w konsa, non, papa. Non, li pa bon, men. Kilè e paske m pa gen manman, men, m pa ba, ah, sa ban m pwoblèm, men. Non, Pablo, fòk ou degaje w pou gon fanm, monchè. Pa ka chak jou, chak jou se ou menm k ap bouri, chak jou. Ah, men li pa bon, monchè. Ah, misye renmen sant lafimen. Ou pa wè. Pandan ti pa santi lafimen la, wi. Ah. Li ka santi lafimen sou moun la. Santi lafimen vre, Pablo. Non, mesye, nou wè m pa gen, mesye, nou ta jere, mesye. Ok, Pablo, Pablo, nèg pa Yo, mesye, kot Lopez? M ta renmen wè Lopez, mesye, m ta renmen wè Lopez. Gason m. Etil papa. M wè m travay twòp. Ta m chita sou chèz la, tout senti yo fè m mal. E m redi anpil nan zòn nan la. E se nou sèl wi papa. Ah, sanble lòt semèn nan la, m pap ka travay pou zòn nan ankò non, m pral Etazini. Si w ale papa, kote w ap lage m? Bon, m ap kite w Badja nan men w, se Hollywood. M travay papa. Pou travay nan zòn nan pou sèvi nou jan gangan Oscar, se konn sa m bezwen deja. Sa l ye papa. Fè Lopez vre wi menn. Lopez wi. Wi menn. M ta renmen wè misye papa. Monchè, m pa ka m anvi wè misye wi menn. Wè, wè men Lopez. Lopez! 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 Ah monchè Lopez la monchè. Gade nèg anm yo. Sa gen menm. Ou lage baz, M ta anvi wè nou mesye, m ta anvi wè nou. Sa k regle menm menn. Ah nèg poze. Mesye, m pa t panse sa pou nou non, si medam yo te ka fè nou pa gen tan pou baz la. Lopez, si nou pa bay medam yo love, kiyès k ap ba yo love? Mesye, m pap ba nou djòlè avè m, m kwaze yon ti fanm mesye, mwen menm Jay, m pa kontan pa renmen a fanm sa menm non mesye, tonnè boule m pa kontan pa renmen avè l menm non. Fon ti pale m de li non mesye. Yo, ou konn ti manzè Èbi? Yo, ti manzè, yon ti fanm kout menn, bèl zye, nwa menn. Yo ok, ban m ba w fanm nan pi byen moun nan. Pitit Mako a steady menn. E pa Snedy? Ui men papa manzè toujou renmen nan jaden menn. Aww gen anpil chans wi menn. Jan Mako jalou wi. Ah ou konnen nèg anm, nèg oblije frè. Non Jay ou gen chans menn ou gen chans. Ah tout nèg on sèl bagay yap dim nan kontan wi ou konnen misye banm on ti konsèy kòman m ka jere bèl la pase ou di misye jalou menn. Non men sa wap fè Jay. Wap pridan anpil anpil lè wap pale avèk fanm nan pou Mako pa konnen. Sitou Mako gen yon neve, misye rele Kendy, misye tripòt anpil menn. Anpil anpil misye tripòt. Pwoblèm ki genyen an, ou pa konn Kendy. Ou ka pale ansanm avèk fanm nan konsa, epi men Kendy vin parèt oubyen Kendy ka pase, men ou menm ki pa konn Kendy, ou mele menn. Gade kaka mesye. Jay, rann mwen yon sèvis menn, ou wè lè w kontre fanm nan menn, di sa pou Pablo, sa pou Èbi. Yo mesye, gade kaka mesye. Ou konnen kòman m wè sa bèl? Mako jalou twòp. Mako jalou twòp. Gade, gade, gade. Sa pou baz la, sa pou baz la. Mesye, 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 Jay, sa, sa, m renmen sa. Mesye, pa nou fè la kòm blag, mesye. Yo, Lopez pa janm chanje non, mesye. Jay, Jay, talè, talè. Wè pa m nan, bay pa m nan pi fò. Mesye, wala yo pa chanje, mesye. Mesye, m ap tcheke yon bagay, m ap tcheke yon bagay pi wo, mesye. Lè m wè Jay ap pran fanm nan, m ap rete sou pye konsa. Mesye, mesye, mesye. Mesye, mesye. Kraze fanm nan pou lòd, Mako jalou twòp pou lòd. Nou pa bay la kòm blag mesye, m kraze baz la, tcheke yon bagay pou manman m. Epi an nou fè pi wa nou papa. Nou poste m la, mesye, nou poste m la. Men pa cho non men. Mesye oo. Pou jan Mako ap pale de byen de timoun li an mesye. Kounya nan vakabon sa pou l tonbe. Ah mesye. Jan Mako jalou, Mako ap mouri nèt mesye. Humm. M panse ke lè nou rive andeyò la, se kraze n pral kraze anpil mango dèyè a la. Fò n al kraze mango a, wi. Se pou sa Tonton men nan jaden l ap travay. Sa w di m la, bagay serye? Wi. Ay, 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 men nou pral frape mango wi la. Ah, nou pral frape, n ap Nou pral pran pil plezi la. Wi, nou pral benyen. Men nan ki zòn nou prale la menm? Ah, tonton m wi, on kouzin mwen an ap voye vin chèche nou, nou pa konn zòn nan non. Oh. Medam, ban m di nou, si nou konnen ke se kòve n ap fè m fè, vo mye ke m rete. Non, ou p ap fè kòve. M p ap fè kòve? Non. Paske m pa ta vle lè m ale epi pou nou, lè nou rive pou nou pa jwenn moun yo. Non, n ap jwenn yo. Il sifi ke nou rele yo depi kounye a, sa w wè. Non, m t ap rele yo talè a, m pa t jwenn yo, men m konnen m ap jwenn yo kanmenm. W ap jwenn yo kanmenm? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sney, ou konnen m renmen w anpil pitit fi m lan. Wi, papi. Mwen dakò cheri. Sney, ou wè se ou menm sèl mwen menm avèk manman w genyen. Mwen fè tout sa k depan de mwen, mwen fè tout efò m. Ou wè jan m ap travay di pou m kapab fè edikasyon w. Dakò cheri? Wi, papi. Alò, lajounen kon lannuit, mwen pa gen dòmi nan je pou m redi di pou w pa soufri. Pitanm, e mwen menm, sa papa w di yo, se sa yo pitit mwen. Ou pa menm tan l pa gen pou l manje. Papi, ou prèske pa gen tan. Tout tan w se nan jaden an ou pase l. Manmi menm ankò, lè l al vann, mwen sèl mwen rete nan kay la pou kont mwen. Men papi, pafwa m konn santi m vle kriye, m pa kapab. Menm soti m pa ka fouti soti al pwonmennen nan zòn nan. Sney, se timoun ou ye, gen bagay ou pa konnen. Ou wè zòn sa ou wè la? Zòn nan sa yon pakèt ti bredjenn ladan l, yon pakèt ti bredjenn ki p ap fè anyen. Se ti bredjenn sa yo m pa vle w pou al nan sòti, pou al nan fè rankont avè yo deyò a. Se pou rezon sa k fè m pa vle w kite w sòti. Dakò cheri m lan? Gangan sa genlè bon mesye. Wè mouchwa sa. M gen pou m souke mouchwa sa 3 fwa sou fanm nan. Depi m souke mouchwa a 3 fwa m pa kapab wè sou fanm nan menm. Ou konprann? E m gen pou m moutre nèg nan zòn nan se mwen ki pi gwo jènjan nan zòn nan. Ou konprann? Fanm nan lè l vin lakay la menm. Ou konprann? M ta renmen pou Kendy la. Pi l ap tande kòman fanm nan ap rele wouch. Ay ti plim, li dous ti plim. Ou konprann? M ta renmen pou Kendy la. E misye, sa l gen la? Yo papa sa w genyen? Kounye a la, kèk bay moun wi l manyen nan zòn nan. Sa k pase w menn? Yo pa ka touye l, yo dejwe l. Bon mesye, gad on koze. Ou rekonèt mwen nèg? M pa bezwen konèt ou non, ou tankou pòv k ap mande devan legliz katolik. Tann m bay ba w on kout pwen mesye. Cheri ou pale ak timoun nan twò fò. Non e pa sa, e pa sa cheri. Ou twò pridan cheri, lè w pale avè l ou konnen w son timoun li ye. Non, epi demen lè l gate kritik la e pou nou l ap ye wi, e pou nou kritik la ap ye wi, pou nou kritik la ap ye. Ebyen, lè l gate la. E cheri, e Davila avèk Stefa ap vin fè kèlke jou avè nou la wi. Se vre cheri? Wi, men sa k fè m ap kite yo vini, se paske Sney di li toujou tris nan kay la, li toujou pou kò l. Se pou rezon sa k fè m ap kite yo vini, yo vin fè ti jou, de twa jou avè nou. Wi cheri. Dakò. My love! M pale w cheri. Ou ret andedan ou kite m pou kont mwen. Non, pa bay m t ap ranmase deyò. Sa w genyen figi w fennen konsa? A pitit, a Ebi m ap panse konsa wi. On sèl Ebi, Ebi, Ebi pa janm ka rete. Ou damou piti sa toujou? Ebi fè m damou l. M santi se sèl bò kote m, bò kote m pou l ta ye. Humm, jenn gason deyò yo, e blofè yo ye wi. Blofè? Jan Ebi ap pale avè m nan, m pa kwè l blofè. Humm, m ta swete sa. Ney! Wi papa. Se ou menm ki pral jwenn avèk medam yo nan chemen an y ap vin la. Wi papa. Men yon sèl bagay, atansyon nan wout la paske wout la gen yon pakèt ti bandi, ti vakabon ladan l. Pa kanpay nan pale avè yo. Mwen menm papa m pa nan zen ti gason lekòl an m ye wi lekòl an m wi. Pa gen pwoblèm. Ou mèt al jwenn a medam yo. Ok papa, m ap tou kite bale a papa. Dakò, ou mèt al jwenn avè yo. Madanm pitit pou bay manje. Anfòm pitit, e ou? Mwen byen wi, sitou pou nou m pa wè menm, sitou pou ou Ciara, m pa wè menm non. Ah ou konnen, m la wi, sèlman Èbi ki fè m pa gen tan. Aprè sa, m wè w avèk Èbi ap byen pase wi la. Ou konnen, kòmsi ou p ap byen pase tou? Kote sa? Pou le moman la ou tande Èbi? Chak jou. Esplike m kijan menm nou ye non. N ap byen pase pitit. Byen pase. Byen pase, pa gen ratman nan sa. Ki ratman sa? Pa gen ratman. Ebyen ok. Epi tou, pandan se tan w ap di l ap byen pase a, ou menm menm ou pa byen pase tou? Non, m sipoze mande si l ap byen pase. Ah, ou pran pòz, ou pran pòz sipèsta w. Wi, m pran pòz sipèsta. Ok, prensès, se sèl bagay ki bagay. Wi. Alò. Sèl gwòs la sèlman. Wi. Oh, mezanmi. Tann marenn pa w. Oh, medam, poukisa tout bèy sa? Ou pa vle. M pa t ap ba w tou. M pa t ap pran l tou, baz. Oh, mezanmi. Ah, m pa renmen l non. Manje, ou pa konn kisa pou fè, ou prèske fin trepase. Ayiti ou s on peyi, peyi ki pa gen chans vre. Ou se yon fanm gwòs, genlè ou pap janm akouche. Ki fè peyi m pa ka delivre. Se pou sa m ap chante pou li delivre. Erezman mwen te dwa paske m pa gen bèlè ansanm avè l. Mwen menm jan m pa gen bèlè ansanm avè w. Ou wè pale kouzin w la sa tifi sa ka fè m pa janm met pye m la tande. Oh poukisa? M Sa pa ka koz nou pa ou pa vin lakay mwen. Sa pa ka koz e m byen vekse kouzin ou an paske mwen m pa jwe non. Non m ap mete l nan lòd W ap mete l nan lòd. M ta swete sa m ale wi. Bon m al mete w nan yon kwen. Pou lajenès ki fatige ak lamizè n ap lite Papa Bondye kote w ye gad jan vi nèg ap pase Monchè mwen pran kanntè pou mwen aletranje Pati m rive nan fon lanmè li koule Manman pitit ap kriye papa pitit ap rele Tout fanmi se dlo nan je Kote bagay sa prale? Men lavi ti jèn yo, sa k pa ka travay yo, sa k ap pase tray granmèt, granmèt, men lavi timoun yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl granmèt, granmèt, men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen granmèt, granmèt, men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje, ou pa konn kisa pou fè ou prèske fin trepase. Ayiti ou s on peyi, peyi ki pa gen chans vre. Ou se yon fanm gwòs genlè ou pap janm akouche. Ki fè peyi m pa ka delivre. Se pou sa m ap chante pou li delivre. Fanmi Janine kot yo ye, se pou peyi n ap chante. Nòdwès fòk ou delivre, gade mizè nèg ap pase radio mix kote ou ye. Mesye, Snedy bliye kiyès ki papa l la. Jan m konnen Marco pa jwe, li kite ti gason sa a rive pran tèt li. Bella pap bon pou li konsa non. E tout deplèyman a ti gason sa li pa vle koute konsèy moun. Mesye gad nan kisa Snedy vin antre kounya. Snedy ap gate wi. Bon tout kou tout kou se mwen ki zanmi se mwen ki pou bay kèk konsèy. Li si tèlman kite ti gason pran tèt li, li al li menm arive kite, li menm arive bliye kiyès ki Marco a. Men ala bon konsa. Manman pitit ap kriye, papa pitit ap rele, tout fanmi se dlo nan je. Kote bagay sa prale? Men lavi ti jèn yo, sa k pa ka travay yo, sa k ap pase tray granmèt, granmèt, men lavi timoun yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl granmèt, granmèt, men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen granmèt, granmèt. Ah tonton m byen okipe w wi tonton. Mwen konnen cheri. Timoun yo fin demwazèl. Yo fin demwazèl vre. Ok. Kòman nou ye? Kòman nou ye la vil la? Mwen byen wi. Davila ka fè pale tonton. Davila nan renmen. Ou menm ki nan renmen. Ou menm ki nan renmen. Hey Snedy, Snedy. Kounya la, ou gen konpanyen kounya wi, ou pap ka tris nan kay la ankò non. M ka mache kounya wi papi. M ka mache kounya. Non, ou gen konpanyen kounya, ou gen konpanyen kounya. Men m ap mache tou papi. Non, ou gen konpanyen kounya cheri. Dakò? Ebyen sa n ap fè la? Ban m valiz yo timoun, m met anndan pou nou. Ban m valiz yo. Matant, yon telefòn m te pot pou ou, matant. Kòman pou m te ba w la? Ou pa t gen lajan pou m achte, ah, pou m te pote l. M konnen w gen renmen, mennaj ou pa ka ba w telefòn. Ou konnen m gen mennaj, ou konnen m gen mennaj, ou konnen m gen mennaj, ou konnen m gen mennaj. On ti kòb sòl kounye a m te touche, kounye a m achte telefòn nan m pot pou matant mwen. Ou pa nan renmen? Ou pa nan renmen? Mèsi pitit fi. M ap di manmi m sa. Pa fè sa, kite sa, kite sa. Oh, ebyen nou p ap rete viv ansanm avè m ankò? Oh wi, n ap rete tonton, n ap rete. Timoun yo genlè lezòt moun ak Sinedi. Ou konprann? Papi, bon mwen de dlo. Non, nou pa desann. Pou Davila avè Stefa kay benyen, nou ka benyen. Men kounye a timoun yo vini, yo tou fatige. Pran yo, ba yo fon ti kouche, epi m pa kite anyen pou yo ni ditou non. Epi nou ta pral ansanm avè yo. Mwen sèl mwen manmi. Sinedi! Nou konn fè manje men timoun yo grangou. M ap krache atè a. Ou pral nan dlo a wi, men m ap krache atè a. A a a a a a a a a vin vwèl chèch. Men medam yo pa prale non. Medam yo pa prale non. Non medam yo mèt rantre Sinedi pral nan dlo a pou kò l. M ap krache atè a la. Sis la gen anpil moun wi. Men n ap M ap krache atè a avan l chèch pou vini. N ap fon semèn avè l? Wi. M poko prale. Sinedi gen konprann nèt. Li te di li pa t ap rete paske depi l sonje mennaj li, li prale. Se pa vre. Se pa janm pa goumen ak pi piti nou konsa. Ok medam, medam. Bon m ap di manmi sa. Pa gen pwoblèm. Ok, nou mèt antre, antre. Al kouche, timoun yo fatige cheri. M al pran galon papa. Degaje. Granmèt, men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje. Ban m pèmisyon non pou m pyafe nan wayòm ou an. Silvouplè cheri. Humm, lajan m k ap ret nan pòch mwen. Gwo soulye. Woy, si m te gwo soulye nan pye w m t ap ye. Men milye ak sa w di avè m. Papi m al nan dlo wi. Sèlman si te di w al nan dlo, m ap krache atè a la. Avan l chèch pou tounen. Sèlman veye w nan zòn nan, veye w anba. Epi rapid pou vini wi. Byen ok, m ap tann ou. Fatige ak lamizè n ap lite. Papa Bondye kote w ye? Gad jan vi nèg ap pase. Monchè mwen pran kanntè pou mwen. Aletranje, pati man rive nan fon lanmè li koule. Manman pitit ap kriye, papa pitit ap rele, tout fanmi se dlo nan je. Kote bagay sa prale? Men lavi ti jèn yo, sa k pa ka travay yo, sa k ap pase tray granmèt. Granmèt, men lavi timoun yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl granmèt. Granmèt, men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen granmèt. Granmèt, men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje, ou pa konn kisa pou fè, ou prèske fin trepase. Ayiti ou s on peyi, peyi ki pa gen chans vre. Ou se yon fanm gwòs genlè ou pap janm akouche. Ki fè peyi m pa ka delivre. Se pou sa m ap chante pou li delivre. Manmi Janine kote w ye, se pou peyi n ap chante. Nòdwès fòk ou delivre, gade mizè nèg ap pase Radio Mix kote ou ye. Kenbe fèm vye frè mwen. Abeli kote ou ye. Fò kenbe fèm vye frè mwen. Yo, Kalisto ou tris konsa menn? Monchè, m gen anpil pwoblèm zanmi. Sak pase? M gentan ye nan baz anba nan domino a m pa wè w menn. Sak gen menn? Monchè, tout moun yo pa vle wè m, yo rayi m. Poukisa menm frè m? Sak pase? Yo menm arive ban m maji nan pye m. Oh! Kali, sa w di m la? M ay lakay on ougan, m ay chache tretman, m menm pa jwenn tretman. Ah, ki bagay gangan sa menn? Yo, e sèl Bondye k ka di tout bagay wi menn, k ka fè tout bagay pou ou frè m. Enben kounye a m ap lage m nan pye Bondye. Ah, m konn m te toujou konseye w pou ay legliz menn, fò w toujou ay legliz wi menn. Mèsi pou konsèy la zanmi m. Enben pa gen pwoblèm zanmi m. Enben ok zanmi m. Dakò. Bèl ti pitit, ou pa bay djòb? Oh non mesye, m pap kapab non. Oh sak fè sa cheri? Oh, bon mesye, mwen pa rekonèt ou, ou jis wè m w ap mande m djòb. M pa konn kote w soti, kote w rete tou. Anplis tou mesye, mwen pa gen kòb pou m peye w. Non cheri, pa gen pwoblèm. Mwen menm se yon nèg ki gen kè sansib anpil bebe. Sa pa yon pwoblèm cheri, m ka ede w pote bebe. Oh, mesye, pa gen pwoblèm, m ap ba ou wi. Men si papa m jwenn w ap ede m pote, l ap fache, m pa Non, papi a p ap wè cheri, papi a p ap wè bebe. Ann ale cheri. Bebe, ou pa di m kòman w rele non cheri. Non pa m se Sneidy, e ou menm? Kòman? Sneidy. Oh waw, se Sneidy? Wi.